Achte, achte l, swa te gon telefòn yo bezwen achte, achte li. Sa depan de jan plimen an ye. Yo ka vin ban m yon lòt bil ki enpòtan pou lavi yo, e pa sèl ti kòb konyen an. Mwen depane yo. Paske m pa renmen avè yo, se yon grenn konyen m pran. Ou konprann? Bon, si m ta renmen a yon vakabon menm pitit, pa gen anyen w bezwen pou m pa depane w ladan l. Paske m s on bòs. At the end of the day, m s on bòs. Nan vi pa m nan, m s on bòs. Fò m konn wòl mwen antank on bòs. Ke l fi, ke l gason, pa e Doktè Solange pran tòg la, tòg fèk vini, tòg poko gen papye, tòg s on tiktokè, li pa e Doktè Solange kanpe l jwe pou tòg. Li make sure mari l toujou genyen, l voye kòb pou tòg, tòg gen tèl pwoblèm, li jere tòg, tout bagay. Wè Blondedy Ferdinand pran D-Perfect, kot D-Perfect pat gon goud, kot D-Perfect gen kòb, flè ou wè D-Perfect ap bay Blondedy yo, se D-Perfect e Blondedy ki bay D-Perfect kòb yo achte yo. Kot D-Perfect gen kòb pou l ta bay Blondedy kado m wè l ap ba yo a, depi kilè kot atis ayisyen te konn fè kòb konsa? Epi tou ki e pa menm atis ayisyen tou, fò atis ayisyen sa ta la lontan m te ka di w petèt, men e pa D-Perfect. Al moun nan sipoze ap viv vi lux map viv la pandan m ansanm avèl la. Eske nou konprann timoun? M pa ka bòs pou map viv on vi lux pou moun sa map pede moute sou vant li an mwen di se mennaj mwen m afiche m ansanm avèl la pou lap viv an grapyay. Nou konprann sa m di nou an timoun? Mwen m pa ka konprann ki modèl bòs sa vle di mwen menm Mendel tou limen pou m ta jwenn on bèl ti gason la m damou nan Sendomeng. Pou m pa ka lwe yon chanm kay pou li pou 400 dola ameriken pou l dòmi pou l alèz? Hein? Pou m pa ka, si l gen yon yoyo kana nan men l, m pa ka achte yon iPhone ba li, pandansetan mwen menm m gen nenpòt 3 iPhone? Si l vin kote m la, m pral sòti pa egzanp, m pral Punta Cana, m pral nan bagay la la, si m byen fre a la, jan m kanpe a la, li menm pou l pa ka byen kanpe tou? Pou l pa ka byen bèl? Men poukisa m bezwen renmen avèk moun sa? Mwen m ap mande bòs sa yo ki pa upgrade moun sa yo, ki pa update moun nan, ki pa fè moun nan viv vi lux lan tout pandan ti moman l ansanm avè l la, sa yo se bòs salòp yo ye. Se bòs selfish, bon m pap menm di salòp, se selfish. Yo renmen tèt yo, yo pa renmen w vrèman vre. Nya ou menm lè w pral rankontre bòs la, w al achte kredi pou w ka al byen bèl kote l la, m ta prale tou sal kote l mwen menm. Rele sou tèt nou medam. M konnen nou pap renmen mwen, dayè mwen menm nou di m trèt sa se nan nou menm. Sa se nan nou menm. Paske mwen Bondye son masisi m ye nan vi pa m nan, son bòs mwen ye son. Nan vi masigwèl mwen an. Trèt, nou pap vle verite a.